Zanmi mwen yo, frè m ak sè m yo, gras Bondye kouvri nou. Bondye beni nou. Kòman nou ye? Kòman nou pase moman yo? Epi aswè a nou monte pou nou kapab prezante nou non mwen. Gen anpil moun k ap gade videyo nou ki pa konnen kòman nou rele. Ebyen non pa nou se sè Shelda Alcenor, non madan marye nou se sè Dela Derilis. Nou gen yon chanèl li rele Sheldou. Sou chanèl sa nou pale la parole de Dieu, nou danse e nou ba ou ti blag ki pou fè kè ou kontan. E n ap pwofite di w bòn ane 2023. Ke Bondye nan amou li nan gras li mete lajwa nan kè ou e tire tout tristès ou te genyen ane 2022 ke l jete tout ke l ranplase yo avèk lajwa. Konsèy nou pou nou aswè a n ap di w pa okipe pèsòn k ap vin brize kè w mete tristès nan lavi w. Epi nou ta renmen wè ou toujou kontan, ou toujou gen yon lajwa k ap debòde nan kè w. Se sa nou ta renmen pou ou aswè a, e Bondye ap fè l. E nou ta renmen ankò tout pwojè ou te gen pou reyalize ane 2022 a, ou pa t gentan reyalize yo, ke Bondye fè w reyalize yo ane 2023. Ou pa bezwen pè, l ap fè sa. Epi ankò, konsèy nou ta renmen pote pou ou ankò, n ap di w, ou menm ki gen telefòn, ki pa gen Bib, ebyen aswè a, n ap di w, vann telefòn nan pou w kapab achte yon Bib. Lè w fin achte Bib la, ou pral chèche mwayen pou w achte telefòn nan, paske n ap gen bezwen w avèk telefòn nan. San telefòn nan, ou pa ka sipòte travay n ap fè a. Men avan tou, Bib la an premye. Ou deja konnen depi nou monte, fòk Bib ou deja nan men w. N ap kite w ak de grenn vèsè kote n ap envite w ou pral li ansanm avèk nou, se nan Pwovèb 29, vèsè 24 rive nan vèsè 25. Ann al wè ansanm. Moun ki konplis yon vòlè, se moun ki rayi tèt li. Si li denonse vòlè a, y ap pini l. Si li pa denonse l, madichon Bondye ap tonbe sou li. Si ou pè sa moun ap di, ou antrave. Men si ou mete konfyans ou nan Senyè a, ou pa bezwen pè anyen. Amèn wi. Mèsi Seyè wi. Mèsi pou grenn pawòl sa yo. Amèn wi. Ke ou menm ki pral tande grenn pawòl sa yo, ke l fè efè nan ou menm. Amèn. Pa neglije fè sa, toujou kenbe Bib ou, toujou repase vèsè yo, gras Bondye kouvri w.